50 desanm, telefòn ou di ret nan machin mwen ye. Vi prive nou, ke moun di nenpòt ki bagay sou nou. Se sa atis la ye. Pèsòn, m pa kwè pèsòn vle moun wè vi prive yo. Konprann? Fanm konnen. 30 desanm, telefòn ou di ret nan machin mwen ye. Vi prive nou, ke moun di nenpòt ki bagay sou nou. Se sa atis la ye. Pèsòn, m pa kwè pèsòn vle moun wè vi prive yo. Konprann? Yeah, ou konnen kounye a sa se dwòl de kesyon Kerby Mix ke nou pral antre avèk ou la, nan kesyon ke nou ta sipoze konnen e kesyon klè yo ye tou wi, fòk ou klè avèk nou nan kesyon sa yo, fòk ou reponn klè paske nou menm nou pa nan tèt cho isi a. Depi wè nap poze w kesyon reponn klè paske sa se dwòl de kesyon e li tout moun renmen depi wè n pa rive nan ribrik sa, sa e bagay malè. Men, n ap kòmanse avèk ou, Kerby Mix. M ta renmen, kòm ou se youn nan DJ ki, nan meyè DJ ki gen nan vil Okay, m ta renmen w di, èske ou pa wè w kòmsi w gen yon nèg ki ka kanpe anfas ou, yon nèg ki fè w krent nan DJ yo? Brèf, non. Ebyen, nou konnen bri lari a di ke genyen Benz, DJ Benz ki fè anpil, k ap fè anpil siksè, ki vle kanpe anfas ou, ki genyen yon bagay, ou konprann, e pa mwen menm ki di l, se lari a ki di l. Kijan w wè bagay yo ye ou menm nan tèt ou? Èske ou pa gen yon ti krent pa dèyè tèt ou ditou? Non. Non? Non. Sa vle di ou menm ou deja sipase sa? M pa ka fè bak ankò freo mwen menm. Ebyen, nou konnen ke ou nan yon klèb, epi DJ Benz nan yon klèb, nou toujou wè kòmsi gen varyasyon, gen anpil, konprann, mouvman k ap fèt pa rapò a ou menm avèk Benz, ki nan, nou chak nan yon klèb, k ap fè anpil pale anpil, ou konprann sa m di w lan? Kijan w wè bagay yo ye? Paske kounye a la, mwen menm m konfi, m ta renmen w mete m klè nan sa k ap fèt yo. Bon, kòm ou vle m pale, m ap pale. Sa m pral di w la, son lari a gentan bay li deja. Pa gen konkirans frero menm. E pa serye. Pa gen konkirans nan kòmsi gen de, nan kòmsi konkirans m pral eseye fè. E kòmsi m wè bak m pral fè. Ou konn sa m di w lan, tout moun konn sa li deja. Depi Kerby Mix sou kote. Ou konprann? Sa se yon bagay ki tou, ou konprann? Demake. E poutan. Depi kote ou konnen tout pèp Okay la, e kote m ye la pou yo ye. E kote m ye tou pa ka pa gen plezi. Pa gen lakrent. E poutan, ok, ou konprann kijan bagay la ye. Nou te deja gen Benz la deja. Nou te di Benz menm bagay la. Benz di, pou tout sa k ap fèt, tout sa k ap fèt, se pa King nan pou l kòmanse menm si se yon kòmandan w ye. Kijan w ka esplike n bagay sa misye di a? Bon, pa gen anyen m pral esplike nan sa non. Nèg la konn tèt li menm e l konn ki moun li deja, ou konprann? Pèp Okay la gentan konn kiyès li deja. Yo ban m plezi la, e pa mwen k mande l, m pa mande l non men yo remèt mwen l, ou konprann, si yo pran l. Donk si pa gen okenn konkirans vrèman, m pa konnen, pa gen konkirans menm. Sa vle di w deja depase sa deja ou menm? Jan m wè w pale a kòmsi w deja level la deja wo, ou konprann? Li deja wo deja, kòmsi. Men epoutan moun Okay pa nan konsa menm, lè m ap gade nan lari a mwen menm. Non, e pa sa freo, pa melanje bagay yo. Nou pa melanje yo non freo. Y ap konprann men, se kòmsi pa gen konkirans menm non. M pa renmen menm ki pral bif a. Pa pale de bagay sa menm non. Ou kwè ou pral bif? Se kòmsi m pa renmen, se kòmsi gen de bif ou pa fè men. Gen de bif. Ebyen, ok, jan w vle pale a tout moun ka eseye konprann. Ban m pale w, si m te konnen m te ka kanpe anfas si Okay la m te fè l. Yes, li ye. Ou konprann, m te kanpe devan Gaby. Ok. Ou konprann, e m ap tou salye Gaby tou, Gaby Rabòday, patnè pa m tout tan. Ou konprann, m konnen l byen branche la, l ap gade. Ou konprann, bagay yo konsa wi, lè tout moun wè kòmsi m t ap bif ansanm avèk Gaby. Bagay yo se hit yo ye. Ou ka wè Kerby Mix kounya, ou ka wè Gaby Mix kounya, ou konprann, se de nèg k ap raboure peyi a, k ap fè hit. Ou konprann sa m vle di w? Gaby, k ap gade m la, respè pou ou, papa. Ok, ok, sa vle di ou menm ou pa pran Benz pou anyen? Se pa kesyon de pa pran l pou anyen non, m mete l nan nivo l. Ou mete l nan nivo l, sa vle di l pa nan nivo pa w? Non. Ok, sa vle di ou klè ou menm nan sa w ap di a wi. M pa met zam bò tèt ou non papa. Non, ah. Pa gen de nivo w pa tounen ladan l zanmi. Pa gen kesyon de bif non men, pa gen okenn bif non. Konprann, pa gen okenn bif. M pa mansyone. Kòmsi, e pa kesyon, pa gen kesyon de bif. Nèg la ka jwe, li ka jwe. L ap jwe nan nivo l. Konprann sa m di w lan? Ou pa ka, gen de bagay, gen de konparezon ou pa sipoze fè freo. Ah, w ap fè kòlè menm. W ap fè kòlè menm. Ok, ok, ann klo sijè a. Paske tout moun gentan konprann jan w vle pale a. Ou konprann sa m di w la? Men pa gen anyen menm ansanm avèk misye men tan kòmsi. Ok ok, nou gen avèk nou lan kay la la kounya la DJ Benz, nou konnen ki di ke li se king vil lan. DJ Benz sa k fèt DJ Benz? Ok ok, sa k ap fèt Jason, n ap salye tout fanatik yo nèt, tout fanatik Hits and Clips ki la jodi a la. So king nan nan kay la la, m panse ke te gen yon dezòd ki te fèt, nou pral korije sa. Nou pral met lòd nan dezòd. Nou vin met lòd, paske ou konnen nou nan kay la la, nou pral pale anpil bagay. Ok ok, DJ Benz. Apre sa menm, pale moun yo kòman aktivite w ye, kòman tout bagay ye menm anvan n antre nan manman sijè a. Enben, e pou DJ Benz tout bagay ok, tout bagay ap mache, so nou gen yon desanm an penpan la k ap anonse, so nou menm n ap prepare, n ap travay di. Paske ou konnen se yon king, tout kote ap mande nou, ap reklame nou, so n ap travay, n ap travay, n ap travay, e n fèk kòmanse travay pou nèg yo fèk kòmanse pale, ok, m renmen sa. Ok DJ Benz, m panse kounya n pral pran manman koze a. Èske w pare pou manman koze a? E ki di king di pare monchè. Ok, ok. M panse ke ou te gade emisyon lòt jou ansanm avèk Kerby Mix lan, pa vre? Non, m pa t gen chans. Ou pa t gen chans gade l, men Mackenley te fè w viv li la, pa vre? M sot wè sa la. M sot byen pran san m tou pou m tande. Ok, ok. Men pandan w ap gade l lan la, ki jan w santi w, ki reyaksyon w santi w ta fè pa rapò ak jan ke li te pale a? M santi m fyè. Ok, oh, fyète sa m ta renmen w eksplike l ba tout telespektatè yo. Ou ta renmen konn poukisa m fyè? Wi, m ta renmen konn poukisa. Ok, jodi a, m te kòmanse yon movè jounen, men jodi a la, la m gentan chita la, m sot wè sa m sot gade a la sèlman, li gentan anbeli jounen m. Ok, ok. Ou konn poukisa? Non, m pa konn poukisa. Paske m sot gade talè a la yon patizan ki sot mete m nan nivo m. Ok. Sa fè m anpil plezi ke l mete m nan nivo m, e sesi piblikman. Ok. Paske li vin la, li di nòmalman ke m pa nan nivo l. E vrèman vre m pa nan nivo l. Paske nivo sa li a m kite l lontan. Ou pase stad sa deja. M kite l lontan. M kite l lontan. Sa fè m anpil plezi. E sesi, sa tèlman fè m plezi kòmsi li konsyan. E Bondye toujou padone moun ki konsyan. E se sa ki, se sa ki, se sa ki fè kè m kontan. M kon wè m gon lajwa la m strese, tout kò m ap fè chè de poul paske li vini an piblikman pou l di ke li mete m nan nivo m, e sesi l pa nan nivo m. E sesi l p ap janm rive nan nivo m. E m t ap swiv li la, li di ke li p ap fè bak dèyè. M panse l pa t ap janm ka fè bak dèyè paske m pa dèyè l. Se nan syèl la m ye. Ou wè l vin ak yon linèt, m klere, m klere, m klere. Alè l vin ak yon linèt pou l ka fè parasolèy pou m pa twò, pou m pa fè enfliyans sou je l. M panse tout sa. M sot swiv li la, m gen chè de poul, m menm m pa ka pale, gade. M kontan anpil, sa fè m anpil plezi. Sa vle di ke King nan pa gen moun ki ka depase nivo l. Men mezanmi, ou te nan yon nivo nan mwens ke 2 zan, ou gen 8 an nan mwens ke 2 zan, m pa nan nivo w ankò. So se yon fyète pou mwen. So moun Okay, mèsi anpil paske si m nan nivo sa jodi a la, se nou menm ki mete m la. Mèsi pou nivo sa, mèsi pou hit sa, so sa fè m anpil plezi. So m pa gen mo, ou wè sa m di w la m pa gen mo. So fòk nou ta anndan kè m pou n ta wè kijan m kontan ke pou yon moun kòmsi pib vil la panse ki nan ki ap ki nan bif avè m poutan ki pa egziste epi pou l vini piblikman pou l di ke moun sa tout moun ap di sesi sela li pa nan nivo l paske moun sa li menm li gentan kite nivo l la deja. Sa fè m anpil plezi. Waw waw waw. Anben King lan ou kontan la dèske yo te vin ba w tit ou piblikman. Si m pa t vin la m t ap pase yon movè sware. Kèt. Ebyen m panse ke Kerby Mix ap gade l e Kerby Mix kontan tou pou l wè ke ou remèsye l pou Exactement, m remèsye l e sesi mesaj li ban m, mesaj li voye ale a, mesaj li voye ale a li antre nan fon kè m. Li antre nan fon kè m e m gen anpil respè pou sa brother. Thanks. Ok. M ta anvi poze yon ti kesyon DJ Benz. Let's go. Lè pa egzanp ou afiche nan yon pwogram ansanm avèk Kerby Mix tèl ke Okay la, m wè nou, m kwè nou tou lè 2 te jwe, pa vre? Lè pa egzanp, Kerby Mix te fin jwe, lan ki, kòman ou te santi w pou wè ke tout moun te men anlè avèk Kerby Mix? Brother, Kijan w te santi w? M pral di w yon bagay klè. Ou te nan pwogram nan. Wè. E m se yon nèg kòmsi ki toujou konfyan. Lè m pral jwe yon kote kòmsi sa m vin fè a e li m fè. M pa byen konnen yo te mèt met Tony Mix la. Nenpòt sa mwen mete li la, pa gen nèg ki ka ebranle m. So misye t ap byen pase. Men misye pa t janm konn si te gen yon bonm ki pral eklate dèyè l la. Ebyen se lè bonm nan fin eklate depi lè sa l di l ap fè bif paske l pè ti nèg sa. M ap kale l depi nan From Body 2015. Oh, waw. M ap 2014, m an 2015 la. Vle di depi nan From Body jiska Okay la m ap kale l. Ebyen, sa vle di jan w ap di la, ou se pwofesè, li se elèv, paske ou Non, te m ba l pa, anpil leson. non, m pa ba l anpil leson. Lè m di w m kale l, sa vle di m desann ni, m moute l ke nivo a m ale. Waw, waw, waw. Nivo ke l di m, nivo ke li di m fè a, m moutre l ke l la epi m desann li. E se si tout moun te wè l. Imajine w, lè yon nèg fin jwe, lè w ap jwe yon dènye nan yon pwogram, brother, yon gwo bagay li ye. Gen DJ X, gen DJ Y ki soti, brother, e ou k Z la, brother. Fò w fè tout sa, ou fè yon piblik kanpe, lè w fin fè piblik la kanpe a, brother, m p ap ba w manti, se ou menm k ap di yo li lè pou yo ale lakay yo. Waw. Sa vle di te gen aktivite, brother. Se depi apre sa, tout bagay vin chanje paske avan tou se te zanmi m. Ok. M pa bezwen pè di sa, avan tou se te zanmi m. E si l ka rive vin la pou l di sa, se paske l te kwè nan zanmi an, e paske se paske li wè ke nivo a fèt. Ok. Ou sot di yon pawòl la ki make n anpil. Ou di avan li te zanmi w, e kounya, nou pa, nou, zanmitay la gate. E bon, nou pa gen alo. Ok, Paske mwen m se yon moun ki trè strik, e sesi, m pa renmen moun jwe a pèsonalite m, paske pèsonalite m mwen ki jere sa. Ok, ok. Jan w wè m vini nan nivo ke m ye a, se mwen menm ki kreye pwòp pèsòn pa m. Sa vle di okenn moun depi w gen malè di yon bagay ki negatif de mwen e ke mwen menm mwen konnen ak konsyans pa m m pa la ladan, sa vle di moun sa li pa zanmi m. Li pa zanmi m, sa vle di a nenpòt ki moman m gen dwa nan griyen dan mwen ak moun sa, moun sa li menm li hate mwen paske l te nan yon nivo m, m kite nivo l te ye a epi m depase l. Paske se yon kesyon de nivo k ap pale la. Se yon kesyon de nan nivo moun nan clash mwen, so sa fè m anpil plezi. Ok, ok. Sa vle di ke w depase Kerby Mix. Men èske pa egzanp. E pako, pako, pako. Redi sa w sot di a ankò. Ou depase Kerby Mix. Al di, al tande, m panse w te tande sa l sot di talè a. Ok, ok. Ok. Nan nivo m ye a, li pa ladan l. E sa pou di. Ok, m pa gen pwoblèm ak sa. Ok, pa gen pwoblèm. M pa Men pa egzanp, ok Kerby, ok DJ Benz, èske pa egzanp ou pa santi yon endiferans lè w avèk, lè w afiche nan, pa egzanp, nan yon pwogram ansanm avèk yon seri de DJ? Èske w pa di kèt, pou ki rezon m nan pwogram sa? Gran DJ kouwè m, èske m gen rezon pou m nan pwogram ansanm avèk ti DJ sa? Èske bagay sa yo pa konn rive w? Non, sa pa rive paske tout moun gen, tout moun fò, tout moun, m depase nan nivo sa tou. Sa vle di m pa t annik rete epi mwen rive nan nivo ke m ye a. Ok, ok. Sa vle di m depase nan nivo kote ke mwen menm m ap jwe pou moun ka konn non m, pou moun ka konn kiyès mwen ye, e jiskaske m arive depase yon nivo. Sa vle di nan nivo m rive a la kounye a la, m panse se tout plezi, se tout, gade, se lajan k ap fèt. Ou konprann sa m di w la? Se tout plezi m kòmsi pou m wè yon lòt ti jèn ankò ap fè efò pou li menm vin fè lajan tou. Paske e pa sèl mwen ki genyen. Ok, gen anpil lòt nèg nan vil la ki plen talan e demen, ban m ba w yon egzanp byen klè. Sesi, sa k fèt la la se yon gwo bagay wi. 2, 1 an ankò, a 2 zan ankò, 1 an a 2 zan ankò brother, w ap wè e li menm ki gen pou l vin la ankò pou l vin ban m respè, menm jan l vin bay DJ Gaby Mix respè a la, 2 zan de sela l te nan bif avè l. Sa vle di se yon bagay ki klè. Se yon bagay ki klè, se yon leson. Swiv ou wè 2 zan ankò, l ap vin la oubyen nan yon lòt tele pou l vin di ke Respè anpil DJ Benz, Gaby Mix. Ok. M panse ke DJ Benz di n ase e pawòl, tout pawòl ki te pale yo, yo youn pa ebranle l. Men anvan, men kanmenm, lè a ap fè n defo, men anvan, nou ta anvi poze w yon ti kesyon koz ou konnen gen dwòl de kesyon, nou p ap poze w 3, n ap poze w youn. Ok. Si w ta tande ke, sipozon byen si, ou ta tande ke mennaj ou ap twonpe w ansanm avèk Kerby Mix, kijan w t ap reyaji? Mennaj mwen, bon, e, ok, pou m reponn sensèman a kesyon sa a, m pral di w byen klè, m p ap janm nan, m p ap janm, m p ap janm, sa, wi, sitiyasyon sa p ap janm rive m. 1, m p ap janm gen yon mennaj tou pou l arive twonpe m. 2, e si l twonpe m, sè ke m panse ke li pa mennaj mwen. 3, e dènyè repons m t ap di w, m t ap di w ke l ap trè difisil kòmsi pou ka sa rive m, pou sitiyasyon sa rive m. Ou pa reponn kesyon an la, but ou ban de fè, de Men fò m ta nan sitiyasyon an, fò sitiyasyon an. Men kanmenm nou sipoze sa, but li pa reyèl. Non, tande, m dakò ak sa w di a wi, men kòmsi fò m ta nan sitiyasyon an vrèman pou m te ka reponn, pou le moman la non, paske m konnen sa p ap rive. Pou m ta panse avè l, fò m ta imajine ke sa ap rive, men se pa le ka. Ok. M pa konn si w gen yon lòt kesyon, Rosie. Ben ok DJ Benz, so lè an fè n anpil defo. Nou te kontan gen w nan kay la ansanm avèk nou nan Hit and Clip e n ap raple w ke 3 atis ki nan Hit e Dine avèk un Star la yo toujou la ansanm avèk nou ki se Budgie, Marco ansanm avèk Bacha de P-Boys. Nèg yo la ansanm avèk nou e deja y ap tann fan ki genyen pou al dine ansanm avèk yo a nan restoran pou bèl bagay, pou yo chita pale, fè konesans, tou sa. M panse ke w gen yon dènye mesaj ou ta anvi bay, yon konsèy ou ta anvi bay tout jèn k ap gade emisyon sa. Ok, mesaj la se kisa? Se ke depi DJ Benz afiche yon kote, degaje w pou w la paske w konnen se king nan. Pou desanm nan nou gen twòp, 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 twòp bèl aktivite, ok, nou gen Glow Your Mind, nou gen anpil aktivite, nou gen Blackout, nou gen anpil aktivite, nou pwograme du 6 desanm jiska 6 janvye. Sa vle di, so make sure ke nou vin enjoy avèk DJ Benz, paske King nan ap la, gon jan pou jere w. Epi se weekend li ye, nou konnen depi weekend nan se Hotspot Club, si w ap kondwi pa bwè, si w ap bwè pa kondwi, epi si w ap fè l, mete pwoteksyon pou nou menm pou n ka avanse. Ok, ok. Mèsi a DJ Benz pou tout konsèy sa yo ou te pote pou fan emisyon Iten. Se mwen ki pou remèsye w. Ok. Nou te kontan la ansanm avèk ou pou n te montre w Iten Clip jodi a. Men avan, fò m remèsye Richcard k ap jere manèv teknik yo. So, misye pa gen eksperyans but li fè sa trè byen. Gabriel, Anderson, Bob Doll, ansanm avèk Christian ki la avèk nou nan kay la jodi a. Mèsi a tout fan, ankò yon fwa, dèske yo te prete n zòrèy yo ansanm avèk zye yo pou te gade emisyon sa. Se Jason ki te pote pou nou Iten Clip jodi a. Bye bye, à plus.